Wi, 100% respè m jwenn anndan geto. 100% respè m jwenn, 100% de tou. N ap fè dwòg nan solèy cho. Kran pou kran met cho. Fanatik medya tout kote, bonjou, bonswa, se toujou yon plezi a chak fwa m reponn prezan sou ekran telefòn ou pou n pote bèl cho sa pou ou avèk atis Nòdwès yo. Jodi a nou gen yonn nan bèl envite, poukisa? Paske misye se yonn nan atis e chofè moto woule anpil, anpil radyo woule misye. Donk nou vini avèk li sou plato a, nou panse ou pral genyen plis detay konsènan atis sa. Non li se L apostwòf. Pa bliye, sèl fason w ka sipòte travay sa, se lè w pataje nou nan tout gwoup. Si w poko abòne avèk paj Medya Tout Kote a, fè sa yon fason pou pa janm rate notifikasyon. E nou la sou gran bakòp Gary Quality Services ki twouve l Boulevard Jovenel Moïse, ba de la vil anfas la rue Paul-Asterville, pou kèlkeswa sèvis ki gen rapò avèk enpresyon, se tcheke yo. Enpresyon sou mayo, tas, badj, plak donè, tou sa, se Gary Quality Services ki kapab jere kesyon sila. Epi, se yon sipò de MVP Wireless ki twouve l nan 290 rue Dumas Estimé, ou menm ki bezwen yon bon iPhone, ou bezwen yon bon chajè orijinal, ou bezwen bon iPad pou timoun ou, ebyen ale nan MVP Wireless, ou p ap regrèt ditou. N ap pran yon kout poz, epi n ap tounen. L apostwòf, se yon plezi pou m genyen w bwòdè sou plato Medya Tout Kote. Kòman nou ye, kòman aktivite yo ye? Ou konnen nou trankil, ou Lemstar, ou konnen n ap bout jere pou ou menm frè. Bon, ou konnen nou la n ap jere, piske ou konnen nan vil la nou la pou n tcheke sou tout atis. Men di m non bwòdè, sa k pase menn, poukisa m oblije fè tout jimnastik sa pou m jwenn ou menn? Ah, ou konnen menn, game yo yon ti jan konplike nan men nou, ou konn rapò ajan peyi a yo vin pridan, ou konprann nan sans nèt. Antouka, m panse sa ki esansyèl, se ke ou reponn avèk envitasyon deja. Mèsi ankò yon fwa. E donk, kòman ou kapab fè yon prezantasyon e de ou menm pou piblik lan k ap swiv nou la? So, m se L apostwòf. Bon non m se Jean Aristil Lucite. M se nèg Pòdepè, natif natal. M soti nan Kasav, e la m leve. La m gen tout plòg mwen. Di nou non, ki kote non L apostwòf la soti? So, L apostwòf la soti nan bon non m. Jan m te di w la talè a, Lucito, m pran L la, ou konprann? L la soti nan Lucito. So, ok, pou m pi klè ansanm avè w, L la se mwen menm, ou konprann? Moun sa w ap gade la, ou konprann? Epi apostwòf la se atis ou tande k ap chante a. 100% geto nan tout lari a, sa w ap pale. Yeah, ok. E di nou non, depi kilè ou kòmanse fè mizik, man? M kòmanse fè mizik lè m ap fè retou, m kwè. Lè m ap fè retou. Premye yon sèl mizik tou, m te lage, yon sèl mizik. M lage lè m ap fè retou. Epi m te vin poz. M te vin pran poz, m ka jere karyè, bagay sa yo, ou konn paran m ankò, yo plis renmen lè ou plis fokis sou lekòl, ou konprann? N ap bat pou n fin tèmine epi pou n jere sa. E sa m fè, m fin bat fè m tèmine epi m rekòp may mwen, m lage mizik e anndan geto 2023. Lè sa m plis fokis. Ok, se byen. Donk, nou wè mizik sa, kòm ou mansyone l, Geto, se yonn nan mizik ke chofè moto woule anpil, radyo osi woule mizik sa anpil, e nou santi jenès sa gen yon sètèn apresyasyon pou mizik sa. Donk fè yon ti pale nou de sijè sa, nan ki lide ou vini avèk li, e paske nou wè w ap pale de geto anndan mizik lan. Monchè, w ap pa rapò love ki gen anndan geto a, pa rapò avèk lòt moun yo, w ap wè l diferan. Ou konprann? W ap wè l diferan. E love yo ba ou a, yo ba ou l ak tout kè yo. Ou konprann? Sa plis motive m. Epi, timoun yo ankò, timoun yo motive m plis. E depi m ap pase anndan nan Kasav la, ou konnen, w ap pale bagay sa yo nan geto a. Ou konprann? Lòt kote tou, w ap jwenn nan Palan, de spot pi, bagay sa yo, timoun yo depi yo kwaze m, true love, ou konprann? Lòt bagay. Men, èske kòm atis, ou pase anpil tan nan geto a, ki fè kòmsi ou chwazi dekri geto a nan yon mizik parèy? Yeah, m pase tan m. Yeah, m pase tan m. M ka pa fè anyen la yon bon jou, m leve la, m pral di nan geto a, m fè tout tan m. Ou konprann ak frè m yo, true love. Nou gen 5 lan, nou konnen nou gen, nou jere l antre nou menm. Kòman? Nou gen 5 lan, nou jere l antre nou menm. Ah, ok. Nou gen 10 lan, nou jere l antre nou menm, nou pataje l. Ou konprann, san ipokrizi. True love. Ok. Bon bagay, man. Donk, jodi a, w ap fè mizik, man. Se ki prensipal objektif ou avèk mizik ke w ap fè jodi a? Monchè, men m gade m wè yon star men. M gade nan se nan yon 3 zan. M p ap di, m p ap mete l 5 an, men nan yon 3 zan ankò, fò m ta PDG Trap Kreyòl. Yeah, fò m ta PDG. Pou moun k ap swiv la, e an solo. Fò w ti mansyone moun yo sa. Èske pami tout tandans ki genyen yo, ou jisteman espesyalize w nan fè trap, ou di mwens drill, paske nou konnen tandans yo plizyè, gen rap kreyòl, se sa. Men se kisa espesyalman ou menm ou fè? Yeah, m fè trap, tandans sa yo. Trap solo. Trap solo. Trap solo m fè. Trap solo. M pa tèlman fè drill. M pa tèlman renmen drill ditou. Yeah. E nou konnen chak atis k ap leve e toujou konn gen yon modèl. Ou menm kòm atis, èske ou gen yon atis ki modèl ou, swa nan echikiye mizikal ayisyen an oubyen atis ki nan milye entènasyonal lan, n ap pale de atis ki ayè yo, kòmsi gen youn nan kòm modèl pou ou? Si wi, se kiyès? Entènasyonal, m renmen NBA Youngboy, yon ameriken bro. Kiyès? NBA Youngboy. Yeah. M renmen misye anpil. M renmen vibe misye. E m tande, m renmen atis ayisyen yo tou wi. M renmen yo. Ok. E donk, nou konnen ou genyen plizyè mizik an wotasyon, e notamman nou kapab di Geto, genyen Jounen Vèt, se sa? E ki lòt mizik ankò? M gen Dil e 3 mizik. 3 mizik m gen sou chanèl YouTube mwen an. Oh yeah. E sesi m wè mizik yo ap fè chemen yo pafètman byen. Men aprè sòti mizik sa yo, pa rapò avèk reyaksyon piblik lan, e èske w genyen de nouvo pwojè k ap vini ankò? E si wi, fè yon ti pale piblik lan de sa, m panse se enpòtan. Yeah. So m gen yon pwojè k ap vini la. So tout fans yo, yo gentan konnen. Epi met men sou kè nou epi. Lè w di yo gentan konnen èske w te gentan alète piblik lan sa? Depi m pral soti. Paske pa bliye, ou wè la, ou sou medya tout kote. Youn nan pi bèl platfòm, pi gwo platfòm depatman Nòdwès la genyen. Donk sa vle di, si gon bagay k ap vini la, tou anonse piblik lan, kamera w fikse sou w la, nou pale avèk piblik la, se kisa k ap vini la menm? Yeah, Pòdepè, nou konnen atis nou an la pou stòf, gen tjou bagay. Depi n lage, se lari l fè. Ou konprann? E pwochèn mizik, new mizik mwen genyen k ap soti la ki titre Lemè. Kòman? Lemè. Lemè? Lemè. E bon, m panse se pa move, èske ou ka ban nou yon ti detay sou tit mizik sa? Lemè, dizè yo konnen sa deja, e Lemè, sa yo mete nan woule a, ou konprann? Se enteresan. Bon, e donk, ban mwen non, nan geto a gon ti langaj, wi. Èske se sa yo konn ap di bay jwen, bay, e sa? Yeah, sa e lè, yeah, sa e lè l fin woule. E yo rele l jwen, yon bon bon jwen nan men. Bon, fanatik la va padone m paske nou konnen m pa konn langaj geto a byen. Yeah, yeah, fò m ba l tou, m ap ba l tou. Yeah, bon, se byen. E li menm, men nou santi kòmsi e nan mizik ou, ou vrèman gen yon pasyon e pou geto a. Toutalè ou sot di sa, ou di se la w jwenn tout love lan. E men èske tou, de kote ou te kapab estime ou pa jwenn menm love ou jwenn nan geto a, èske se pa paske ou manke pase ton w pa rapò a lòt kote sa yo ki fè w pa jwenn menm love, love ou jwenn nan geto a ki fè w pa jwenn li lòt kote, èske se pa paske e ou pa pase, ou pase plis ton nan geto a, ou pa pase ton lòt kote yo ki fè w pa jwenn li? M bay tout moun menm love, ou konprann? M se yon nèg m bay tout moun menm love. E de Non, non, la m ap pale w de kòmsi nan mizik ou m santi kòmsi e gon sòt dapoloji e pou geto a. Ou konprann sa m di w? Men ou te mansyone ke se pa, se nan geto a ou jwenn love, ou pase ton. Kounye a mwen m di w konsa, ou konnen gen de lòt kote ou ka jwenn love la tou, men èske se pa paske ou pa bay menm kantite tan sa lòt kote an ki fè w pa jwenn menm love sa? Paske e menm jan m wè w ap chante geto geto, m panse gen de lòt tèks kòmsi L apostwòf ka panse pou l vin avè yo pou piblik la. Donk fè yon ti pale de sa. Tèks damou, m gen pou m fè yo wi, m gen pou m fè yo wi. Men kisa ki eksplike yo poko fèt? Sa e chemen m, ou konprann, m kòmanse l, ou konprann, m kòmanse. E sa k fè nan mizik Jounen Vèt la, e m di w, bon, m apèn kòmanse, nou kòmanse fache. Nèg yo dèblo m, ou konprann. A di m kòmanse, a e lin mwen an, m kòmanse. M pa konn sa k pral vini, e m konnen m ap fè tout, ou konprann. Se byen. Polivalan. Donk, e youn nan bagay m estime ki enpòtan pou moun k ap swiv la, L apostwòf, e ou menm k ap swiv mwen, m konnen ou konn tande atis sa. Swa lè w sou moto, ou tande moto, chofè moto ap woule l, oubyen ou ka branche radyo, ou tande e vwa atis la pase nan radyo. Konsa tou, pandan w sou entènèt lan, ou gen dwa soti sou mizik L Apostrophe. Donk, se atis la ki avèk nou jodi a. Men m panse sa ap vrèman enterese nou. L Apostrophe, kòman w ka bay moun yo yon ti akapela? Nan kèlke, bon, ou soti plizyè mizik deja, ban nou yon ti akapela la pou moun k ap swiv nou. Vle nan ki mizik la? Di andan geto, jounen vèt, mwen di l. Bon, m panse geto a se yonn nan mizik ki fè anpil enpak. Si w ta lage l la pou moun yo, moun yo ap vrèman kontan. Ah, refren move. E pati yo ankò move. M pa wè nan ki kote m ta kòmanse la non pou m fè moun yo satisfè. Refren oubyen yonn nan pati yo. Bon, non, ou ka ban yon ti refren epi ou ban yon ti pati. Ou konprann? Oh, l ap twò long wi lèn. Non, ou pa bezwen pè. Moun yo vrèman pasyan, fanatik medya tout kote ap renmen sa, yeah. Yo konn sa l di a. M renmen lè m ap fòk anndan geto. M renmen lè m fucked up anndan geto. Ah, bitch m ap fòk la l sweet anndan geto. M renmen pase di l anndan geto. Ah, depi m pull up, w ap kwè m gen bèk nan do. Wi, 100% respè m jwenn anndan geto. 100% respè m jwenn, 100% geto. N ap fè dwòg nan solèy cho. Kran pou kran met cho. Wè, kenbe la. Yo, se vrèman enteresan. E donk, mesye dam, se L Apostrophe. Bèl atis, se mizik misye k ap mache pafètman byen. Se avèk li e nou la sou Medya Tout Kote, n ap fè ti pale ansanm avèk li. Men, L Apostrophe, m fè yon ti retounen sou sa ankò. Pase dil anndan geto, pull up ap bèg nan do. E bagay sa yo menn, e èske se, bon, pou m met yon ti bemòl, e gen anpil moun ki ka di kèt w ap pyeje atis lan si w poze kesyon sa. Men èske se de bagay ou konn tande oubyen se de bagay kòmsi ou viv kòmsi lè dil ap pase anndan geto menn? Just relax man. Di non, non, too real. Yeah. M ap mete w alèz tou, ou konprann. A di yo fèt, ou konprann, konn wè yo, a di e pa mwen menm, ou konprann, konn wè ap pase, ou konprann. Konn wè ap pase bay, sa m al fè a li m al fè sou wout mwen li ye, ou konprann. Yeah. Ay moun nan konnen l ap fè afè l, ou konprann. L ap fè dil li antre, l ap fè, l ap jere, l ap jere street pa l. Yeah, dil la sou tout fòm. Dil la pa oblije sa moun yo toujou pran, paske gen anpil moun ki toujou panse se ti poud blanch lan, e se li k dil. Dil la fèt tout fason, sitou lemè a se yon dil. Si ni gen yon nèg ki gen, li pa dil li ye tou? Wi. Enben, ok. Donk, m panse se enpòtan. L Apostrophe, ou deja anonse pwojè ou gen k ap vini, m panse li rete a fanatik yo pou yo rete tann ou avèk pwojè k ap vini yo, se sa? Yeah, m t ap gentan lage l la tou, ou konnen peyi a pa anfòm, ou konprann, peyi a pa manke anfòm. Ok. Nou poze toujou, n ap swiv bagay yo. Ok. L Apostrophe, si gen yon bagay kòmsi ou santi ou pa di sou plato a ou ta renmen di avèk piblik lan, se kisa l ye? M pa wè anyen non, sof ke dènye mesaj m ap voye, m pa konnen si n ap fè lòt ti pale ankò, konprann mwen menm. Non, plato a toujou disponib pou ou, men si w gen yon mesaj, si w estime ou di tout bagay, w ap jis lanse yon mesaj pou piblik lan k ap swiv ou. Yeah, pou ti jèn menm jan avè m ki nan domèn nan, epi ti jèn, menm si yo pa nan domèn nan tou, ou konprann? So, vi a e tankou yon kamera li ye. So, kaptire bon moman yo, pran bon moman yo, epi devlope sa ki bon yo tou, siprime tout sa ki pa bon nan ou yo. Epi si le résultat ne donne pas ce que vous souhaitez, so, rekòmanse, rekòmanse, ou ka rekòmanse. E se byen L Apostrophe, ebyen deja nou di w mèsi paske ou te reponn avèk envitasyon nou. E m panse se yon plato ki toujou disponib pou ou kòm atis e ki nan domèn kiltirèl lan. Donk pe enpòt update ki genyen de ou, e plato sa kapab valide li. Donk ankò yon fwa zanmi, mèsi epi nou swete w siksè kontini avèk mizik ke w ap fè. Mèsi, mèsi Williams, m kontan la avè w tou bro, m kontan, m kontan. Yeah, much love. E vwala mesye dam, avèk nou se te L Apostrophe, L Apostrophe, donk se non atis lan. E m panse ke nou sot byen enbi e de non sa. E nou wè ti jèn nan, se yon jèn atis, nou kapab toujou al sipòte li, e paske mizik li disponib sou tout platfòm yo. Ebyen, sèl fason w ka sipòte nou, E nou menm Medya Tout Kote, se lè w pataje kontni nou yo nan tout gwoup. Si w poko abòne avèk paj Medya Tout Kote a, fè sa yon fason pou pa janm rate notifikasyon. Se te Willem Star Ready Melo and L apostrophe. Merci, à la prochaine. Yeah. Ciao. Respect.